Kèt, piga m nan cho a piti sa non. Tonton m ka mete m nan cho la. M sot deyò la, m al gade jan m ka sòti a piti a la, yon pakèt sòlda. Gen la mastè. Ah, m pa janm wè w non baz. Ou konnen. Ap gade men m wè w trayi baz. Sa k pase menm? Non, nou pa trayi baz. Nou konnen m pa janm wè w. Pase nan baz la, ou konnen e la m poze. Ah, ou konnen. Pa gen bon nan baz. M oblije m repliye, m pa gen anyen, pa gen bwas pou m Non, la pa janm pa gen bon non. Konn ba yo prensip yo yon sèl mo, yon sèl prensip li ye. La toujou gen bon, m pa janm wè w pou pase nan baz la non. Toujou la wi menn. Oh, kote w sot la piti? Gen la menm. Kote w sot la piti? Ou manje kabrit m ap fè dèyè a la. Manje kabrit? Wi. Kabrit m ap fè dèyè a. Kabrit la dèyè a nan kwen an. Kote w pral la kounya? Yo, manje kabrit m ap fè. M depi kòmanse la. Depi aprè m poze la, m pa janm wè w pase la. Non, m bay tout bagay malè. Poze. Yo, m pap kite kabrit yo la non. Ey yo menn, w ap tounen nan baz la la ankò? Bon. N ap bezwen w nan game nan la. Wi, fò w tounen nan baz la, n ap bezwen w. Bon, m ap panse sou sa. Trayi la mouri la wi. Men, kabrit la dèyè la, m pral dèyè l. M pral dèyè l, m pap kite l dèyè a. Prensip wi. Non, rasta menm poze la. Ti jwe sa ap bon pou nou nan baz la wi. Wi, n ap bezwen l, n ap bezwen l nan baz la wi. Ki kontwòl misye? Piga misye son espyon li ye la non nan baz la menn. Fò n veye zòn nou. La, m pa konn sa misye ap fè dèyè a non. Fò n gen kontwòl misye wi. Wi. Ya. N ap veye misye, men fò misye pase la. N ap gen kontwòl misye. N ap poze. Fò n konn sa k ap fèt la. Ou mèt te la, mwen m ap vire la pou n gen kontwòl dèyè a. Oh! Mesye, ou menm dòmi pa nan je w? Wi. Kouche, kouche. Mezanmi, piga m nan cho a pitit moun yo la non. Oh! Fò mwen gad sa m jwenn pou m ba li la wi. Antouka, kouche la wi. Bagay la ban m pwoblèm, bagay la ban m pwoblèm, bagay la. Oh, oh, oh. Sa m fè yo? Sa nou gen la, medam? Kòman nou gen nou klere konsa nan bouk la? Pwoblèm, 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 pwoblèm. Yo nou klere la nou ka gen pwoblèm? Fanmi, e nan mache m soti, wi, kounya m tou rankontre avèk kòmè m la, ou pa konn kisa m gen la. Sa k pase nou la? Se ti pitit mwen m ap chache m pa ka wè l. Pandan m al vit, pandan m al nan mache konsa epi tou m kite l avèk sè m lakay dòmi. M di sè m pa kite l deplase, pa kite l fè yon pòt, se Ah, men pa pwoblèm, nou gen dwa jwe nan vwazinay. Se pitit pè malfektè l ye. E pè malfektè pa manyen anyen k frèt. L al jwe nan vwazinay, men li pa ka gen Sa pa di sa pa di, se pa depi tann dat non m di w. Non, se timoun a timoun, y al jwe. Se pa ka gen pwoblèm. Sa m fè yo ka fon bagay pou nou, wè sa w te ka fè pou nou. Se nou, nou nan zòn nan ansanm, konnen se ti manje. Wi, m konn, m te gentan konn sa e ti manje w bezwen. N ap ba w ti manje, ede m chache l pou mwen silvouplè. Paske mwen manje pa enterese m nan moman sa la. Se pitit mwen m bezwen, se li m bezwen ap chache la mwen menm. Tout sa w gen bezwen la n ap ba ou nèt. Èske vrèman Wi, m konnen w renmen ti se pa nan vwazinay timoun yo? Ah, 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 pa met pawòl nan tèt mwen pou dekouraje m la mezanmi. Pa dekouraje m mezanmi. Non, konnen se timoun a timoun. Ou konn manman pitit kijan yo ye mezanmi. Pa Se timoun a timoun. Se sa k fè m ka panse ke se yon pwoblèm timoun a timoun. Ala pwoblèm timoun a timoun. Dat n ap rele yo la. Ooh, makomè, nan nan mache pi devan Pa gen pwoblèm non, sa nan men m. M ap tcheke nou tande. Wi, wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Mezanmi. Mezanmi. Oh, kòmè? Konsa menm? Kòman w ye la menm? Oh, bagay yo anpil. Atè a la, bagay yo tèlman pyeje. Lè w ap mache, fòk ou konnen kote w ap met pye w wi. Sa k dwe gen la menm? Oh, e men sèlman timoun 2000 nou ye, nou pa mache, nou ret anndan, e pa se krèm, se babi zizi, babi do, wi, e nòmal. Sa k pase menm pou ki nouvèl sa atè a la ou pa konnen? Ou pa tande ti kòmè anlè a, yo vòlè pitit li a? Kiyès kòmè? Oh oh! M touye pè malfektè ki voye ti nonm malfektè parèy li a al vòlè pitit moun yo wi. Oh oh! Bagay yo anpil. M pa konn bagay sa non. Se talè a la m rankontre ak medam yo la, y ap ban m zen yon pitit mwen, mwen menm m poko konnen l men yo ban mwen misyon an. Kan yo di m, ou konnen kote k gen manje se la m ye. Kan yo di lè yo fè manje y ap retire graten an pou mwen, men se sa k fè m pral ede yo chache. Men m poko pwomèt yo ke m ap ka fè yo jwenn li non. Bagay yo anpil pitit. Kounya, atè a tèlman pyeje, yon moun ap mache fòk ou veye kote w ap met pye w wi pitanm. Ba yo mezanmi peyi a pa bon menm vre non, pa bon non. Si yo lage nan vòlè pitit ebyen. timoun, talè y ap lage nan vòlè granmoun tou. Men kòm zo granmoun depi l di, moun pa ka, lougawou p ap ka kraze li. Ou konprann? Pale anpil wi pitanm. Men, si w pa t konn nouvèl la, m pa konn si medam yo zanmi w. Non, m pa konn medam yo. Ou pa konn, non, sa ka rive ou poko konn nouvèl la, men ou ka konn medam yo. Men kòm m pa konn non yo byen, se sa k fè m pa ka di w kiyès, men, bagay la cho atè a la wi. E m tande pitit, papa pitit sa tèlman pa jwe. E nèg ki manyen zam li vle, on kadè w tande l fè dega. Bagay la anpil. O bòfrè, kòman w ye la? M anfòm cheri, kòman w ye? Ou konnen nou la, nou poze, m pa janm wè w. Bon, mwen la, kòman aktivite yo menm? Ou konnen nou la. M te byen bezwen w wi. Sa k pase menm? Ban m di w non. E, ti gason an pandan m chita, kounya sista vini li di m veye l pou li. Li pral nan mache, kounya la pandan mwen yon mesye ki rele mesye Tigrès ap pase. M rele l, nou kòmanse pale bagay sa, li mande m ti dlo. Kòman w ye menm pitit? M byen wi. Bon, w ap pase la w pa ka rele m, m gentan bliye m granm maten sa. M pa wè w non. Kòman pè a ye menm? Li byen. Janera ba l tan. Ou konnen e granmoun. Si delo pa ka fè m kado ti dlo. An ben oke, talè. Pitit, tanpri pitit. Chita la. Kèt! Fanm te ban m yon misyon pou li wi. Dayè m ta tou pran mal avè l la wi. Se la, depi maten la menm, m pa ko pran anyen la menm, kèt! Ki konn, ki konn vin pran la, sove. A wè ki konn la, non, non, bon. Kèt mesye, ba m dlo. Yo met vèm. Alon anpil. Alon anpil, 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 anpil. Yo fè, bagay pa sonje kiltivatè sa yo nan zòn nan non. Fò m sonje yo paske se yo k fè m ka manje ti kann sa yo bò isi a la. Paske m pa konn fè jaden, m ap ba w manti. Anpil fwa ti kann sa yo se yo k sove m nan kanton an la. Depi maten m deyò, al veye an ban m manti. An dèyè lòzon m pa jwenn lizon. Fè ou ala anpil wi. Antouka m p ap rete la non si mèt jaden an jwenn mwen. Yo pa pran, yo pa, yo pa. Oh, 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 oh. Sa w fè la gason m? He, he. Ki gason ti pitit sa y ap chache la non? He, mèsi Bondye. Bon, m te bezwen lizon la. M pral fè lizon. Ay, m p ap kite w non gason mwen. Men tè pa gogo ankò la menm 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 menm. Men gason m. Bon. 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 Men leve non gason mwen. Leve non. Men tè pa gogo ankò la non, ou gen sandal tou? Pran sandal ou, pran sandal ou. Gason, gason mwen. Hey! Gason, gason mwen. Gason, nan, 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 nan. M ap kite w, m p ap kite w, m p ap kite w. Gade gason mwen. Lè m al pran ba li, lè m al pran ba li, lè m antre nan lakou an chache Tigrès, chache ti pitit la, m pa ka jwenn. Lè m kòmanse rele l, m pa ka jwenn. Kounye a pandan m ap soti m kwaze avè l, lè m antre m ba l nouvèl lan, kounye a la li di o bagay sa pa pitit li. Kounye a la m panse ou se papa l, m te byen bezwen pou m esplike w bagay la. M panse w ap eseye konprann mwen kanmenm. Bon, kot manman pitit la ye menm? Li pa t la. A di l al nan mache a pa t janm vini? Non. W al chache l kay matant li an? M al chache l tout kote nèt, kote. Bon, kounye a sa w vle di m la ou menm? Oh, sa m pral di w pitit? Si, ou konnen si se pa ou menm ki te vin ban m nouvèl la, m t ap tou sote tèt ou la. Pèdi pitit manman sa vin pale tenten devan m. Bon, m ap moute lakay la, bon, e mwen k konn sa m pral fè manman la.